tèlman grangou la menn, grangou nan mouda. E m pa konn fè manje menn. Si m te yon moun m ta mande kòman yo fè manje menn. Grangou sa ap touye m papa. Kyèt sa m pral fè la menn. Shit! M pa konn fè manje vre non mesye. Malerezman m poko jwenn yon moun. Oh, e pa ti bèf sa menm? Jan yo di misye konn fè manje, ban m rele. Yo ti bèf, m pale w. Kòman sa ye? Grangou m grangou la menm, m pa konn fè manje menm. Èske w pa konn fè manje? Manje? M konn fè manje wi, sa k pase? Yo, e di m t ap di w menm si w konn fè manje menm. Pou te ka di m kòman w fè manje wi menn. Paske m grangou anpil. Sa vle di w pa konn fè manje, ou jis vle konnen kijan w fè manje? Wi menn. Ebyen oke baz, men kisa w ap fè. Ou pral sanble dife, ou lave chodyè w, epi ou mete lwil. Ou konprann sa m di w la? Apre ou fin mete lwil, ban mwen ankò. Kijan m te konn fè manje ankò menm? Men, wi, ou mete lwil, ou mete pat tomat. Pa ginen. Gen yon bèy yo rele bèleng. Sa vle di, ou ka mete li nan manje a tou. Paske li fè manje dou anpil. Sa vle di, yo konn ke manje avè l. Yo konn mete li nan manje pou yo tchwe chen tou. Lè fini, li gen yon bèy yo rele manje rat. Ou konnen bèy sa, wi. M konnen ke ou konnen, paske lakay ou gen anpil rat. Sa vle di ke. Yo, mèsi papa, gade kaka mesye, mèsi papa. Non, fin pran dòz yo monchè. Mèsi papa, m panse yon bon konsèy misye ap ban m, pa misye vle touye m menm. Non, manje a wi, m ap montre w fè. E fò w ale, m fout tou grangou grangou, m dekouraje nan wout la epi nèg la vin anmède m. Ey, mete nan manje nou, fè lòt apeti. Hey!